klas. Nan domèn vwayaj, anpil moun tande tèm sa deja. Men, kisa sa vle di reyèlman? Jodi a nou pral ede w konnen ki klas ki genyen anndan yon avyon. Se vre yo toujou di nou ke gen yon bagay Brezilyen renmen di anpil ki enteresan. Tout moun egal, men genyen ki pi egal pase lòt. Anndan yon avyon li pa twò diferan tou. Anndan yon avyon genyen 3 klas prensipal. Gen klas ekonomik, ki se kote, jan m renmen di, yo voye tout moun yo dèyè a, yo voye pèp la dèyè a. Yon klas entèmedyè ke anpil avyon genyen, se sa yo rele yon klas egzekitif oubyen business class, ke anpil moun konfonn avèk premyè klas la. Epi finalman, nou genyen premyè klas la. E m tande anpil moun ki vwayaje pafwa nan Copa Airlines, de kliyan ki vwayaje an business class, yo di ke yo vwayaje an premyè klas. Copa pa genyen premyè klas jiskaprezan, avèk nouvo modèl avyon ki ap antre yo pral enplemante premyè klas, men yo poko genyen l. Lè w vwayaje nan Copa, w vwayaje nan plas ki devan avyon yo, kote w gen yon sèvis ki yon ti jan diferansye, kote si w konnen lè w rive Panama nan skal ou an, ou gen aksè a sal VIP an, li pa premyè klas, li se business class oubyen klas egzekitif. Epi, gen kèk konpayi avyon ki gen yon vèsyon amelyore de ekonomi an. Yo gen ekonomi an epi yo gen yon premium economy. Tankou pa egzanp American Airlines, tankou nou gen Alitalia, kèk lòt konpayi ankò yo gen yon premium economy ki ba w, ou kapab fè yon ti pi alèz, ou kage yon ti jan plis, epi pafwa yo ba w yon sèvis ki yon ti jan diferan, yo ka ba w plis opsyon manje, plis opsyon bwason si w ap fè yon wout ki vrèman, vrèman long. E li se yon eksperyans ki vrèman enteresan. Mwen, malerezman, m poko janm vwayaje nan yon premyè klas, sa nou rele bon premyè klas lan. M vwayaje deja an business class, egzekitif, e eksperyans lan toutafè diferan. Sitou lè w fè yon menm wout. M sonje m ta prale Espay ane dènyè, mwen ale an egzekitif, mwen tounen an ekonomik, an tounen an m di kèt. M santi diferans lan vrèman. Tankou se pa nan 2 moman totalman diferan, se nan 4, 5 jou diferans, mwen santi diferans lan. Donk, nou gen ekonomi an ki se dèyè avyon an, nou gen entèmedyè lan ki se egzekitif pou avyon ki gen 3 klas yo, tankou pa egzanp anpil pi gran modèl avyon American Airlines yo, yo gen ekonomi an dèyè, yo gen ekonomi premium lan, apre sa yo genyen egzekitif lan e yo genyen premyè klas lan. Èske li aksesib pou anpil moun vwayaje nan klas sa yo e fè eksperyans lan? Wi e non. Nou gen kèk videyo nou gen pou nou lage pou nou moutre w kijan, menm jan avèk nou, ke ou kapab depanse yon ti kras kòb pou vwayaje nan kabin sa yo, jan yo rele anndan avyon, pou vwayaje nan egzekitif oubyen nan premyè klas. Kontinye swiv chanèl lan, enskri, abòne avè nou, fè lòt moun abòne avè nou pou yo ka gen enfòmasyon sa. Mwen pwomèt ou, si ou swiv trik ke mwen pral ba ou yo, si ou swiv enfòmasyon yo, ou enterese ak sa, li pwobab ke ane pwochèn ou fè yon premye eksperyans vwayaje an egzekitif oubyen an premyè klas. Ou panse sa ap enteresan? Ebyen ret branche.